Nan moman la depi w di zen, ou pale de Ayisyen. Nan moman la son sèl kesyon, son kesyon de Hakimi. Son dosye de Hakimi. Ayisyen pa mal pou fè w fè it. Ayisyen pa mal gade pou mete w anlè. Mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen, analiz pa mwen, èske tout Ayisyen sa yo ki gentan lanse yon challenge, Hakimi this, Hakimi that, èske nou te konnen vrèman vre relasyon n? Gon pakèt moun la k ap fè challenge, k ap poste Hakimi, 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 ki pa menm konn nasyonalite l menm. Yo nèke wè yon seri de medya ayisyen ap poste epi yo menm yo poste tou. Y ap poste, y ap post, y ap post, y ap post, y ap post. Sa w tande a dosye a pran Facebook la pou li nèt. Se konsa ayisyen ye. Ayisyen pa mal pou mete w anlè. Men mwen menm, pa gen yon ayisyen ki konnen vrè vi moun yo, kisa ke yo t ap viv. Chak bagay ki fèt gen yon rezon nan yon relasyon. Misye li menm ok ki pran tout byen ni ki mete l sou non manman ni, gen yon rezon. Paske imajine w byen li marye ansanm avèk fi a, m kwè yo gen timoun. Gen yon rezon pou sa. Gen yon rezon pou sa. Tout fanm k ap pale yo, wi yo Hakimi sa se manman n pou l te pran. Paske gen anpil nan nou menm ki pa konn jere. Gen anpil nan nou menm ki pa konn jere. Se vre gen anpil nan nou menm nou konn pran yon nèg, nou soti ba ansanm avèk li, nou rive wo ansanm avèk li. Se vre. Men kou nou kòmanse gen ti lajan, nou kòmanse pran yon pòz, nou vin wè plis se gaspiye fè gagòt. Sanble ansanm avèk sa k pa sanble nou. Sanble ansanm avèk moun ki pa sanble nou. Paske ban m ba nou byen, blan pa reyaji menm jan ansanm avèk Ayisyen. Ok? Blan pa reyaji menm jan ansanm avèk Ayisyen. Blan li menm li pa bezwen moun, li pa bezwen moun ki pou vin nan vi l, ki pou vin kraze l. Non. Èske nou konprann? Blan li menm, sitou pou mesye sa yo, foutbolè sa yo, yo pa bezwen moun k ap vin kraze yo. Ok? Yo bezwen moun k ap ede yo konstwi, yo bezwen moun k ap ede yo prepare yon avni, prepare yon fiti pou demen si Dye ve pou pitit yo. Men nou menm Ayisyen, nou reyaji pa emosyon depi nou damou, nou fè tout bagay nèt. Non, vi a pa mande sa. Si li pran tout byen yo, li mete yo sou non manman ni, gen yon rezon pou sa. Men, èske mwen menm, èske ou menm k ap pataje, èske medya ayisyen yo k ap pataje, èske nou konnen rezon an? Hein? Èske nou konnen rezon an? Nou pa konn rezon an vrèman vre. Men depi se zen, depi yo di w zen, ok, Ayisyen pa bezwen konnen li, mèt Ayisyen pa t ka li fransè a byen. Gon pakèt Ayisyen la k ap poste bagay la. Yo wè l an fransè, yo wè li. Yo pa ka li l vrèman vre non pou yo konprann ki sa l vle di vrèman vre non. Èske w konprann? Men, depi se bagay zen, depi se bagay pou yo pòs, pou yo pale tenten, pou yo fè zen, men ou menm ki gen talan, ou menm k ap travay, ou menm k ap fè bon bagay, yo p ap pataje, yo p ap pataje videyo w, yo p ap abòne ansanm avèk chanèl ou, men depi se zen, se sa yo fè ki pi byen. Ok? E m kwè gen yon pakèt bagay ki vrèman enpòtan ke nou menm antanke nasyon pou nou te kapab fè. Tanke vire tounen pou se zen ke n ap fè, pou se zen ke n ap siveye, pòs zen isi, pòs zen agoch, pòs zen adwat, paske gen yon pakèt, gen yon pakèt jèn ann Ayiti ki gen yon pakèt talan, gen yon pakèt jèn ann Ayiti ki gen yon pakèt talan, ou pa janm wè kote yo pòs yo vrèman vre. Èske nou konprann? Ou pa janm wè kote yo pòs yo vrèman vre. Ebyen se la medyokrite. Se sa ke nou fè pi byen antanke nasyon. Se sa ke nou fè. Ok? E m twouve sosyete nou an mal anpil. Bon. Kòm se nou menm, kòm se jenès la k ap fini, k ap fin depafini. So, nou pa gen lechwa. Nou oblije pran l jan ke nou jwenn li an. Se byen malere ke se konsa pou avni jenès nou ap fini.